Gen la, gen la. Sa k ap fèt menm? Poze. Yo, ban m di w menm, malgre m te di w m gen pou m soti, ou mete m chita la depi talè, ou pa janm parèt menm. Bon, chèz ou pa bon fi menm. Chita menm. W ap blòk monchè, w ap blòk. Ban m di w menm. Ou mete m chita la depi maten, m chita ap tann ou. Lè fini ou parèt pou w ap mande m, m ba w fo chèz. Pandansetan m pa nan salon lakay mwen bro. E deyò m chita. Ou te ka di m pou M pa t ka tann ou anndan kay la dayè. Ou te di m, m te di w e deyò a m ap kanpe tann ou, ou te di m wi. Wi, m konnen. Ou konnen nou gason ayisyen pou sa, nou toujou jalou. Se yon gason, yon gason mizè men nan. Ede m non nèg, ede m non nèg. Pa di fanm nan, di fanm nan, m gen 3 manman bro. M gon kabrit. M gen 2 mal pijon. Monchè, ban m di w yon bagay. Manman pijon an kouve otrè jou frè. Li kouve, poul la gen 6 ze, m ap vin ak 3 boul pita. Ok, pa gen pwoblèm. E, ban m di w menm. Manmzèl li menm, se yon sè ki renmen e nèg ki konn pale anglè. Ah monchè, depi anlè m bon. Sa vle di m avèk ou konn pale anglè. Kòm m fè pa konn pale anglè? Pwofesè m, pwofesè anglè m. Se yon ameriken ye menn. Gen bagay, ban m di w bagay menn. M pral tou, m pral fè w pale de twa mo anglè la, kounye a m pral tou la ba, m pral tou. Ou pral voye ba fi a. Alèz, alèz. Kounye a m w ap fè travay la, w ap fè travay la. M ap ba w tou le 6 la, manman poul la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm avèk sa. M ba w tou le 6, manman m ap fè manman poul la kouve w. E kounye a, m prè pou w la, men eksprime w. Ban m ba w ti konvèsasyon ki piti. Talè, talè, talè. Ti konvèsasyon piti yo. Tankou wè, kache. On moman, on moman, on moman. Yo mèt pale kounye a. Hi, hello, good morning. Ou te kwè si ou wè moun nan anfòm, ou ka di you anfòm, you anfòm. Ou te kwè ou lè moun nan bèl, ou ka di ah, hi baby, you bèl mi, you bèl mi. Ou wè fè, you boul mi, you boul mi lan fòm. Ya, ya, ya. You boul mi, e, te kwè. Si m ap mande l kote l kote l rete, m ap di, I am to viv mi. Ou ka pale ak moun nan di, what do you love? Sa vle di, donk ou wè si nan live TikTok yo, what do you love? Ou fè moun nan ri nan yon live bagay. Tankou wè, ou ka parèt la, ou wè moun nan fè yon ti mache. Sa vle di, what do you mache? Ou konnen mache, an anglè ou di macha, ou retire e a, macha. Se tèlman, tankou wè, E bon, se ti mo fasil yo. Bon, anglè, m kite pou lè m an franse, lè m an franse. Tankou, Ok, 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 ok. You give me, you give me. You give me bab. Non, monchè. W ap detounen, non, non, non. You give me contente. Ya di, kontan. Contente. Ya, bon. Wè, m ap byen pase la. Non, m pa pase la, la, pa mwen fè m dwa. Ba anfòm. Ok, e la, e, m gentan, e, 10 sou 10. Ya, tout 10 sou 10 menm. Kounye a fanm nan m bezwen, kounye a fanm nan m bezwen. Ban m di w yon bagay. Se ou sa ki di m ou pale anpil anglè a? M pa konprann. Ban m di w yon bagay. Kounye a, pou kaka w voye la, ou panse m pral pote odyo sa pou fanm nan tande tout tenten w voye la a? Non, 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 poze, tande, tande. Kòman nou gason ayisyen? Non, ban m di w. Sa vle di, dèske ou pa renmen m pou sè m nan, pou anglè m fòse pale la, ou pa bon. Waw. Ban m di w yon bagay. E pa paske m pa renmen w pou sè m. Dayè ou menm se youn nan nèg m vrèman renmen stil li, e m renmen jan w ye a, e m renmen jan w pale. Men yon sèl bagay, ban m di w, tande, jis kounye a, fanm, jis kounye a sè m nan pa asepte pou repase, pou ta fè retounen an revizyon, pou ta fè aprann anglè a, menn. Ah monchè ou ka, monchè m pap baw manti menn, ou wè malgre se pa devan dam nan, pa anfas dam nan ou pale tenten sa yo, bon mwen menm ki tande yo men m santi yo banm pwoblèm menn, ah monchè. Yo bon, m gen 2 mo toujou menn, tankou wè ka timoun nan, tankou wè an nou sòti. Ah monchè, yo banm di w bagay, kite kaka w pou aprè tande menn, mwen m pa tande kisa wap di la non menn. Yo, pa pa fè sa monchè, m gen 2 ti mo anglè toujou ban mwen. M gen 2 ti mo ban mwen. Oh la oh la oh la. Gade. No, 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 no. M te di w boul mi an deja. Finalman, gon ti pwoblèm, gon ti pwoblèm, monchè. Se 200 goud anglè m achte. E koze, 200 goud anglè m ka achte. Yo, si m konnen sa, ou fè m pèdi tout tan sa. M pa t ap pèdi tan sa, non. M ap achte pou 500 goud, 700 goud, m ap wè si m p ap. Yo, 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 ban m di w, mennen, jere wòl ka konn fè a, ok. Jesus! Jesus! Jesus!